nou tankou sakrifis vivan, yon sakrifis ki sen, yon sakrifis ki agreyab, yon sakrifis ki fè Bondye plezi. Frape men w, kòmanse pale, frape men w, kòmanse pale avèk mèt ou, frape men w, fè m tande vwa w k ap pale, frape men w. Ou pa konnen, m pa konnen maten an ki tanpèt ki sou chemen w, ki tanpèt ki sou lavi w, frape men w, mande Bondye l gen kapasite pou l kalme tanpèt la, frape men w, pale avèk Bondye maten an, pale avèk li, jèn gason, jèn fi, mesye marye, madanm marye, frape men w. Il est écrit au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable, car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme dans les mauvais jours. Père de gloire, au nom du sang versé de Jésus-Christ à la croix, nou apwoche devan twòn nan. Frape men w, pale avèk mèt ou. Si ou menm k ap ofri tèt ou, mete fachin, mete fachin nan dife a, mete fachin, chofe lavi w. Wa, nou di w mèsi maten an. Amèn. Mèsi pou gras ou. Ou se Bondye nou, ou se mèt nou, ou se defansè nou. Nou apwoche devan twòn nan, wa de glwa. Amèn, amèn, amèn. Mèsi pou favè w, mèsi pou byenfè w, mèsi pou sa w ye nan lavi nou, Pè de glwa. Amèn, wi, ou pran swen nou, ou pwoteje lavi nou, nou apwoche devan twòn nan. Amèn, alelouya. Avèk legliz Nouvèl Onksyon, Pè de glwa, men lavi n nan men w souple, nou apwoche, Pè de glwa, avèk chak pitit fi w yo. Chak pitit gason yo, nou pa konnen ki tanpèt ki sou lavi yo, Pè de glwa, ou gen kapasite pou kalme yo, ou gen kapasite, Pè de glwa. Amèn, wi, pou mete lajwa nan kè chak moun. Amèn, amèn, ki nan prezans ou maten an, ou gen kapasite, Pè de glwa. Amèn, wi, pou fòtifye yo, n ap mande w souple, ke w kenbe men yo, chè Seyè Dye, nan chemen an, fòtifye yo. Ou se Bondye damou, ou se Bondye fidèl, ou se Bondye reyèl. Pè, nou remèt lavi nan men w maten an, pran kontwòl, chè Seyè Dye, nou remèt mizisyen yo nan men w. Pran kontwòl lavi yo souple, kache anba zèl ou. Nou remèt dirijan yo nan men w maten an, pran kontwòl, Pè de glwa. Nou remèt lidè yo nan men w, pran kontwòl, Pè de glwa. Chak moun ki vin chèche yon bagay, ki renmen, chè Seyè Dye, santi lavi pa gen sans pou yo. Nou pa konnen ki tanpèt, chè Seyè Dye, k ap boulvèse lavi yo, chè Dye. Men w gen kapasite maten an, gen se tanpèt maladi, gen se tanpèt pwoblèm. Amèn, wi. Gen se tanpèt, chè Dye, pèsekisyon. Men tanpri n ap mande w, Wa de glwa, ou se Bondye ki domine sou tè a, nan syèl la. Devan w se chapo ba. Maten an, Pè de glwa, nou apwoche devan twòn nan, nou remèt lavi chak pitit fi w nan men w maten an. N ap mande w souple ke w fòtifye yo, ke w fòtifye yo avèk prezans ou. Kache anba zèl, Pè de glwa, nou remèt nan men w kounye a menm, gen ki sou kabann lopital, Pè de glwa, nou apwoche devan twòn nan avèk Sè Mari, chè Seyè Dye, ta renmen adore w maten an, ta renmen leve men l anlè, Pè de glwa, ta renmen, chè Seyè Dye, chante pou ou maten an, men ki pa kapab souple, n ap mande w vizite l, n ap mande w souple, kache l anba zèl, chè Dye, n ap mande w fè entèvansyon espesyal nan lavi li. Ou se Bondye nou, men lavi l nan men w souple. Nou apwoche devan twòn nan avèk manman pastè Samuel, manman chè Dye, Sè Gary, chè Seyè Dye, ki ospitalize, men ou menm ki gran doktè pa ekselans, n ap mande w souple, ou se doktè pa ekselans, ou fè operasyon. Amèn, wi, ou pa bezwen jilèt, ou pa bezwen kouto, Pè de glwa, nan yon segonn, nan yon klendèy, Pè de glwa, sa lòm, amèn, sa lòm pa ka fè, chè Dye. Lòm limite, men ou menm ou se Bondye ki pa limite. Pè de glwa, nou remèt manman pastè Samuel nan men w, manman sè Gary nan men w, chè Dye, pran kontwòl, ou se Bondye. Frape men w legliz lan, ou gen pawòl pa w, met fachin, met fachin nan dife a, pote pwoblèm ou yo, ou pa konnen ki tanpèt, timoun gen pwoblèm, granmoun gen pwoblèm, fwa gen pwoblèm, pale avèk mèt ou maten an. Pè, nou apwoche devan twòn nan, pran kontwòl lavi chak moun, gen se yon doulè, gen se yon pèsekisyon, tanpri n ap mande w, Wa de glwa, ke w fòtifye yo. Recherche Dieu, se yon dekoneksyon, yo pa kapab lapriyè. N ap mande w souple, pran kontwòl, ou se Bondye nou, ou se mèt nou, nou apwoche devan twòn nan, pran kontwòl maten an, chak moun ki nan prezans ou, ki vin chèche w, chèche Dye, kèlkeswa tanpèt ki sou lavi yo, chè Dye, k ap twouble yo. Amèn, wi, tanpèt dekourajman, tanpèt pwoblèm yo. Amèn, amèn, amèn. Tanpèt maladi yo, Pè de glwa, ou gen kapasite pou w kalme yo. Amèn, wi, Papa m nan cheri, pandan w ap pase maten an, ke w touche chak moun ki nan prezans ou, ke w fòtifye yo, ke w redouble de fòs, pran kontwòl, chè Dye, gen chè Dye, se yon maladi sinatirèl, men w se doktè pa ekselan, n ap mande w, Wa de glwa, ke w touche yo, Pè de glwa, pran kontwòl, chè Dye, nou apwoche devan twòn nan, Papi Fleurant nan men w, chè Dye, chak pitit gason yo, nou remèt yo nan men w maten an, pran kontwòl, Pè de glwa, ou se doktè pa ekselan, ou se Bondye nou, Mèt Maurice, Wa de glwa, nou remèt nan men w, amèn wi, Pastè Clervil, nou remèt nan men w, chè Dye, manm dakèy yo, pran kontwòl lavi yo, fòtifye yo souple, lè manm de legliz, Pè de glwa, lidè yo souple, kache anba gras ou, fòtifye yo, kè d'adorasyon, Wa de glwa, nou remèt nan men w, Papa m nan cheri, maten, chè Dye, kèlkeswa miray ki bare, chè Dye, kèlkeswa pòt ki kanpe devan yo, chè Dye, kèlkeswa baryè, ou gen kapasite pou ranvèse yo, Wa de glwa, nou apwoche devan twòn nan avèk legliz Nouvèl Onksyon, ke yo kanpe, chè Dye, ke yo batay pou yo, Papa m nan cheri, ou se Bondye ki pa janm pèdi batay, ou se Bondye, Wa de glwa, lè w pale, Papa m nan cheri, letènite li anvayi, n ap mande w maten an, ke yo ranpli chak kè, Pè de glwa, chak kè, chè Dye, ki atriste, ke yo fòtifye yo, ke yo fòtifye yo, ke yo fòtifye yo, ou se Bondye damou, kouvè gras, Papa m nan cheri, pran kontwòl, Pè de glwa, nou apwoche avèk fwaye yo, pran kontwòl lavi yo, chè Dye, chak moun, chè Dye, ki gen yon dekourajman, ke yo touche, Papa m nan cheri, il est écrit, réveille-toi, toi qui dors, réveille-toi d'entre les morts, et Christ éclairera, ke yo kouvri je yo, chè Dye, zye espirityèl, Papa m nan cheri, chak moun, maten an, chè Pè de glwa, ki nan prezans ou, kouvè gras ou, pwoteje lavi yo, ou se Bondye damou, Pastè Romiel, Roi de glwa, nou remèt nan prezans ou, timoun yo, elèv lekòl yo, lajenès, Papa m nan cheri, men lavi yo nan men w, Pè de glwa, pran kontwòl, Papa m nan cheri, kouvè gras ou, ou se Bondye damou, ou se Bondye fidèl, Pè nou di w mèsi maten an, mèsi pou gras ou, beni legliz lan, beni chak moun, chè Dye, menm jan nou kòmanse beni nan adorasyon yo, beni Pastè Samuel, Pè de glwa, kontinye ba li pwovizyon, kontinye ranpli, chè Dye, avèk gras ou, kontinye ranpli, chè Dye, chak dirijan, chak lidè, Pè de glwa, chak predikatè, Papa m nan cheri, avèk gras ou, pran kontwòl ministè, Papa m nan cheri, transfòme, chè Dye, menm jan pawòl ou di, Seyè, de jou an jou, transfòme à ton image, gen moun maten, Pè de glwa, ki vle sanble, nou vle sanble, Papa m nan cheri, nou vle sanble, chè Dye. Amèn, amèn, amèn. Nou vle sanble, nou vle wè glwa maten an nan lòt dimansyon. Nou vle wè glwa maten an nan lòt dimansyon. N ap mande souple, touche kè yo, touche panse yo, touche lespri yo. Que le roi de gloire fasse son entrée. Portes élevez vos linteaux, élevez les portes éternelles. Que le roi de gloire fasse son entrée. Il est écrit, legliz Lawodise, nan pòt la m ap frape. Si yon moun tande vwa m, li ouvri, m ap antre. Lè Pè de glwa antre, lè le roi de gloire antre, li transfòme, li pote lapè, li pote lajwa. Ke l antre nan chak kè maten an, ke l fòtifye, ke l konsole, ke l ankouraje, ke l mete lapè, ke l mete lajwa. Ou se Bondye nou, Pè, nou glorifye non w maten an. Amèn. Nou glorifye non w, Roi de gloire. Pou gras ou, nou remèt kò dyakona nan men w souple. Nou met lidè yo nan men w, Pè de glwa. Kenbe nan gras ou. Nou met mizisyen yo, Papa m nan cheri. Nou met chak moun ki yon responsab lite nan men yo. Ke w fòtifye yo. Ke w kenbe yo, chè Dye. Pa lese dekourajman, pa lese espri dekourajman enfliyanse yo. Kèlkeswa vye tanpèt, chè Dye, vye tanpèt dekourajman, ke l ranvèse yo. Ke lajwa antre, ke w rantre, Pè de glwa, ke w konsole maten an, ke w fòtifye sa ki vini, chè Dye, avèk yon doulè, yon maladi k ap nwi yo, ke pandan w ap pase maten an, ke w touche yo, ke w touche, Pè de glwa, ke w touche chak moun, chè Dye, ke w touche chak moun, chè Dye, ke w ranpli yo, ke w fòtifye yo, ke w ame yo, chè Dye, ke w ba yo, chè Dye, zam ofansiv, zam defansiv, pou yo batay, chè Dye, ame, Pè de glwa, avèk zam espirityèl, pou yo kontinye batay, Pè de glwa, avèk fòs pa nou, nou pa ka batay, chè Dye, men lè w mete fòs pa w nan feblès nou, n ap pli ke venkè, n ap mache de viktwa an viktwa. Pè, nou di w mèsi maten an. Mèsi pou gras ou. Pè, nan lè sa nou remèt manman pastè Samuel nan men w. Manman sè Gary nan men w, Jezi Dye. Ou se doktè pa ekselans. Pa gen anyen ki enposib a ou menm. Kote l sou kabann nan kounye a menm ke ou touche l. Ke fè yon bagay espesyal pou li. Sa doktè pa konprann yo, pa wè, yo pa ka fè. Men ou menm ou gen kontwòl yo deja, ou kapab fè yo. N ap mande w souple voye zanj gerizon ale kounye a menm nan lopital HCR Dieu. Fè travay trè espesyal, Pè de glwa. Fè travay trè espesyal, papi m nan cheri. Nou remèt li nan men w chè Dye. Akoz pitit gason pastè Samuel, sè Gary yo gen bon kè, Pè de glwa. Fè sa pou yo, pa fè l pou manman yo, chè Dye, men w a fè l pou pastè Samuel, w a fè l pou sè Gary, w a fè l pou lidè k ap priye yo, Pè de glwa, w a fè l pou yo, chè Dye. An retou n ap kontinye ba w glwa. Pè, nou di w mèsi maten an. Chak moun ki pote fado yo, ke w tande yo, papi m nan cheri, ke w tande yo, ke w agreye yo, ke w pote solisyon pou chak moun maten an, ke w kalme tanpèt ki nan lavi yo, ke w mete lajwa, ke w mete lapè, o non de Jezi, o non de Jezi, amèn.